Oh la la! Ay, lavi sa anfen. Men chifonnen pa janm tounen. Kèt. M boule. Ooh, Jezi wa, gade mizè m non Seyè. Hum? Ou wè pwoblèm mwen? Men chifonnen pati, m pa janm wè l, m pa konn si l monte, m pa konn si l desann. An pou wè chita chita l ap bwè kleren avèk Belo. Ah, cheri, mwen sante! Cheri! Bon, Cheri! Sa ki woy, chifonnen, kote w ye depi maten sa chifonnen, m ap fè yon djòk afè m pa ka wè w nan peyi. M te kote konpè Selòm nan, m t al diskite yon bagay avèk konpè Selòm. Ou konnen se vwazen nou. Chak jou se yon koze Selòm, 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 Selòm. Lè m bezwen yon ti bwa pou m fè yon ti kafe, m pa ka jwenn chifonnen, se mwen menm k ap mache triche yon ti bwa, bouske yon ti bwa nan raje a chifonnen. Èske w wè l sosyal chifonnen? Se vwazen nou. Cheri! Se pa bagay m renmen w ap fè la a. M konnen se li menm menm wi. Pa tou fè je m ap fè dlo nan dife. Nou gen 3 jou la depi nou pa goute anyen lakay la cheri. Cheri, ou son fanm total kapital. Cheri, m pral tann kafe a la. Ou mèt ale tann madanm ou, m ap fin koule ti djo kafe a, ou mèt al chita, m ap pote l ba ou cheri. Wè! Ok cheri. Ah cheri, ah. Mwen wè dyaman, se lè zye w klere. Mwen santi m fyè, se lè w souri. Gade koze mezanmi. Sa w gen kè kontan konsa? Kafe a m ap tann cheri. Gad on koze. Depi w wè manje kè w kontan? Wi. Yo toujou di wòch nan dlo pa konn doulè wòch nan solèy. Pa gen pèsòn o mond ki kapab di m kijan m renmen l pou m te la. Rapid! M poko menm sikre kafe a. Oh. Dakò wi. Ou oblije dakò? Cheri, nou te marye a? Ah cheri, pa pale koze marye sa la non. M a pale pita. Ou fè m anvi marye ankò cheri. Men cheri, ou konnen madanm ou bon. Ou konnen. M anvi marye ankò. Dakò wi. Ah ben cheri, fò dakò. Wi. Ah ben cheri, men kafe a. Ou plenyen twòp cheri, ou plenyen twòp. M pa manje twò lontan. Ah, enben cheri, reziye w. Lavi a se konsa l ye wi cheri. Ah cheri. Ayayay. Ale cheri. Ah, enben. M pa pran vizit. Oh, cheri. Pandan se tan m ba w ti kafe ou gentan pa pran vizit. Sèl vizit ou. Enben cheri, e se lòm ou t ap flannen avè l depi maten, ou pa rele l menm cheri pou ba l yon ti kafe. N ap pale talè. Ah cheri, m pa nan bagay n ap pale talè cheri. Konpè Selòm o! Ah, fèmen bouch ou non! Konpè Selòm! Fèmen bèk ou non! Chifonnen ban m lapè m! Non, ou kòmanse fè m nève! Chifonnen ou pa konnen se pou manje avèk moun? Ou pa konn sa? Ay! Lè ou pa gen, pa gen moun ki lonje ba ou? M poko wè sa w ap di a la non. Ou poko wè cheri? M ap wè sa talè lè m fin bwè kafe m. Enben lè w fin bwè kafe a cheri, m ap rele Selòm. Konpè Selòm! Konpè Selòm! Enben fò m rele konpè Selòm cheri. Non, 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 non. Ah, oh, oh, non! Ou dwe gen respè. Non, ou dwe gen respè pou mwen. M pa ka bwote kafe a ba w. Ah, konpè Selòm! Konpè Selòm! Enben chifonnen bwè kafe a. Konpè Selòm! Bon, chifonnen ou ta di madanm ou ap fè kafe, kounye a nou sot bwè ansanm la. Kilè m konn bwè kleren avè w, ou gentan vin di, eh, Talè a nou sot bwè kleren, avan yè nou bwè kleren, chak jou nou bwè kleren, talè a nou sot bwè domino. W ap bay manti sou mwen non, m pa janm bwè kleren avè w. E m pa janm salye w nan wout. M pa janm gen salitasyon avè w. Paske, non, non, non! Alò isi ou pa gen, moun pa ka gen dwa gen zanmi, pa dwe fè moun konfyans non. Paske w gen kafe nan men w lan. Oh! Ou mèt fon kanpe tann mwen tande. M pral pran yon chèz, gon ti rès kafe la konpè Selòm. M a sèvi yon ti tas kafe konpè. Moun pa manje pou kont ou nan tan kounye a non. Men konpè Selòm. Konpè Selòm vin chita. Men ou mistik. Chifonnen ou pale twòp chifonnen. Men. Ou pa wè banm tan pou m pale ak konpè mwen, m pa wè l sa fè lontan. Men ou mistik. Mize pa chita chèz madanm mwen. Vin chita la pito. Chita gason bagay pou chita. Chifonnen nou pa nan tout bagay sa cheri. Ou pa ka chita. Se konpè nou ye. Ou pa ka chita sou chèz madanm mwen. Eh? Ou pa ka chita sou. Wè, men, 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 men pye l pa ka rive atè. Men, Chifonnen bon la. Chifonnen pa sa cheri. Sa w di a, sa w di a, se sa wi. Konpè, konpè, se lè m ta, ou konnen. Pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen enkyete w, konpè, ou pa bezwen enkyete w. Non, mèsi. Bon, ok, konpè. Dakò. Enben, bwè ti kafe a, tande, n a pale talè. Ok, cheri. Tout, ou defann, defann pou pa bwè lè kafe sa. Ou mistik ou menm. Non, se pa mistik. M se lè m te konn fè E m panse w te zanmi m, wi. Lè m di w sa, se pa sèl nou, nou tout nèg ki gen pwoblèm nan. Non, monchè, kòman sa? Politisyen yo, ou konprann? Hein? Gouvènman, tout moun nèt ki gen pwoblèm nan. Hein? Ki pwoblèm nou gen an? A monchè, ou pa peyi a p ap janm ka avanse. Ou konprann? Voye di te yon goud, kounye a l monte 17 dola, kounye a lòt semèn l ap monte 24 dola tou wi. Non, nou gen pwoblèm. Kafe ki te konn vann 2 goud, kounye a la, men kounye a la pou w parèt lakay yon moun, fò yo ba w rèk pou w chache a fò yo ba w yon ti kafe. Hein? Peyi a gen pwoblèm. Ou gen rezon, konpè m. Hein? Polis yo di w, ou gen pwen, ou gen sesi, se lobò. Hein? E lakay mwen, m konnen mwen menm, lè m ap bwè kafe, se gwo tenbal, gwo gode, gwo asyèt. Mete, m bwè kafe. Konpè m, ou gen rezon. Nou gen pwoblèm. Politisyen yo mechan anpil. Pwoblèm, pwoblèm. Politisyen yo mechan anpil. Pwoblèm. Wi. Pwoblèm. Pwoblèm. Papa Desalin, ou pa t travay pou sa. Papa Desalin, ou te yon gwo ewo ki te pote yon pèp sou do. Kounye a, vye polisye tèt mato vle fè w tonbe sou do. Yo pito fè gwo do nan woule m bèl machin Prado. Pandansetan pèp la kouche sou do. Alè mizè pou pitit sòyèt. Ou, k ap bouske lavi, k ap kenbe lavi nan kòlèt. Men, konpè m, pou bèl pawòl sa ou gen rezon. Nou mele. A mwen, sa w konnen, yon grenn sèl met nan bouch mwen pou dire 3 segonn, 27 minit, inè de tan, 3 jou pou m viv wi. Ah! M sonje lontan, Selòm, lè n te konn pwodui kakawo, koton, kafe. Gade kounye a nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Nou menm yon ti kafe pou nou bwè se achte n ap achte l. E kote lontan? E kote lontan ap vini ankò? Kounye a nèg nou t ap pale de politik, y al etidye lapolitik nan gwo peyi, nan gwo sesi, nan gwo sela. Yo pa konn anyen nan politik. Pou yon moun, pou mwen, pou w ta bon nan politik, fòk w ka ba peyi w manje. Nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Menm. Fwontyè nou vid. Ou wè jodi a, ke m mande Bondye, tè a fann avè m, pou tout anba tè a, fò m jwenn ak politisyen sa yo, pou m poze yo kesyon, pou m di yo, kisa y ap fè a peyi sa. Depi aprè lanmò Desalin, nou anba yon kriz, kriz sou kriz, kriz sou kriz. Enben cheri, m konnen se pa konsa nou te ye. Kisa w deside fè? Ou pa bezwen kriye cheri, pa kriye. Se met gason sou ou, touse pye pantalon ou, touse manch chemiz ou epi pou konnen kisa w ap fè. Wi. Paske se latè nou genyen, latè pa bay. M dakò wi. Enben kisa n ap fè nan ka sa cheri? M dakò wi. Enben, m ap chèche jwenn avèk yo pou m poze yo kesyon. Kisa? Ou wè jodi a? Kisa? Ou wè jodi a? Kisa? Fò m jwenn avè yo. Ee, bon. Wi. Kisa w fè chifonnen? Fò m jwenn avèk politisyen sa yo jodi a. Bon, m ale ti pakèt mwen bon. M ale. Poukisa? M ale. Poukisa? Oh, ou genlè pa konnen kisa w di la chifonnen. Wi, kisa m di? Fò w jwenn avèk nèg sa yo. Wi. Nèg sa yo se gwo palto yo mete chifonnen. Gwo vès yo mete sou yo. M pa pè yo. Yo ka pran kòlèt yo avèk gwo kòl. M pa pè yo. Ou pa konnen si w pa ret chifonnen. Yo ka mete zam sou ou chifonnen. Hein? M pa pè yo. Ah, Bondye. M pa pran presyon. Ah! M pa pran presyon. Jodi a, ou mèt konnen, ou mèt konnen ou pa gen mari. Ou mèt konnen ou pa gen mari ankò. Enben. Ou wè jodi a? M reziye m. Chifonnen, cheri. Tande madanm ou chifonnen. Chifonnen. Yo pa t pran w an ka konsiderasyon chifonnen. Hein? Ou pa konnen depi w pa rèd chifonnen. Depi w pa rete bwate zam sou chifonnen pou yo tou tchwe w. Hein? Yo mèt chifonnen m anba kout baton. Paske si Desalin te pè, nou pa t ap gen endepandans nou. Bondye Letènèl, fè nèg la tande m non souple. Hein? Non, non, non cheri, m p ap dakò avè w. Si Desalin te pè, jounen jodi a nou pa t ap gen ti moso libète sa a. M konnen cheri. Vye politisyen tèt mato. Men Desalin ou wè kisa k rive l tou cheri. Ou pa konn si m pran Desalin li mouri. Ah, non, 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 m sonje Desalin mouri. Mwen menm, fò m jwenn, fò m fè yon dezyèm revolisyonè. Ebyen. Fò m fè yon dezyèm revolisyonè. Aprè yon dezyèm Desalin k ap mouri. Nou flank bouke. Hein? Aprè yon dezyèm Desalin k ap mouri. Cheri, m tou ale, m pa rete. Ebyen, mwen m mèt di m pa gen mari ankò. Ou mèt di w pa gen mari ankò. M pa pè. Desalin pa t pè. Ou wè mwen menm, m konn abitye pran nèg, m plwaye nèg, m pran nèg, m kwoke yo la, m kraze kou yo. Enben cheri, fò w ka tande m, se madanm ou m ye cheri. Si m di w pa ale, ou pa gen dwa ale cheri. Desalin ki t ap goumen pou nou li mouri deja. Enben pral gon dezyèm Desalin k ap mouri. M ap pa jwenn politisyen sa yo pou m poze yo kesyon. Cheri, m konnen se pa konsa nou te ye cheri, men fò w ka tande madanm ou cheri. Non chifonnen m konn kote yo ye. Ou konn kote yo ye? Wi. Nou prale? Wi, nou prale. Èske w gen fòs? Wi, m gen fòs. Tout sa k pase m ap pale avè w. Vide a, n ap pale avè w. N ap boule anba so. Enben mete gason sou ou. Hein? Èske w panse y ap resevwa w menm ki ti malerèz, ti peyizan, èske w panse y ap resevwa w? Mache chèche pa janm dòmi san soupe. Tout sa m di w ou pa kwè, wi, ou pa tande mwen. Bon m ale cheri. Mare vant ou. Enben, m reziye m. Nou bouke pase mizè. M reziye m cheri, m konnen sa cheri. Men omwen cheri ou ta fè yon ti tan, ou fin bwè ti kafe, ou ta fè yon ti tan avan w pati. Hein? Fò m ale. Si m tande w la m pa prale. Yo mèt chifonnen m anba kout baton fò m ale. Degaje w cheri. Oh, kafe a fini cheri. Sove peyi mwen. Sa gen mesye? Deplase! Pwoblèm, pwoblèm. Ah, peyi sa a, monchè. A pa vini. Ah, enben. Cheri. Wi. Apa w vini? Bon, m vini, m vini. Sa w fè cheri? Ou antre nan konsyans yo? Ah, bon, bon, m vini. Ou bat santiman yo? Pa gen kesyon pou poze, mwen m te ale, m vini. Kòman cheri? Ou bat yo? M vini. M vini. Eh, m vini. Konsa menm cheri? Wi, wè. Ou vini ou ale kounya ou gentan tounen. Makomè. Sa gen konpè Selòm? Sa gen konpè Selòm? Fò te filme, fò te filme. M vini. Sa gen konpè Selòm, pale konpè Selòm. Se pa gen wè. On gwo chèf. Mezanmi, chèf la ret konsa. Chifonnen. Apa ti m pa pale. Apa w fè sin chifonnen? Non, mwen m vini. Chifonnen m wè menm ke m ap gade konpè Selòm, m wè w wi chifonnen. M vini, m vini, mwen menm m vini. Ebyen m te panse se yon gason k t ap mache pou te ale a chifonnen. Genlè w pa gason vre. Menm m pa kwè. Si konpè, chifonnen pa pipi sou li non. Eh non. Pipi menm konpè Selòm. Cheri, bon, e, bon, m ale, m ale, epi m. Chifonnen pale bagay la jan l pase a chifonnen. Pale! Pale kisa? Pale! Sa w te wè ou te kouri la. Bon, m ba w verite cheri. M parèt! M ale pou m fè nèg yo pran konsyans. M wè nèg yo avèk yon sèl tonton, m wè yon nèg ki chita avèk yon gwo blibouzit gade fi konsa. Ui. Jan wè ti Selòm di la. M parèt m gade nèg la. M fè sa m al pran pou m tande m di eh! M sonje m pa vle m pa vle mouri kite w. M pa vle mouri kite w. Pouri ki fè m pa pran nèg la pou m pou m vire lòt bò pou m pale avè l. Pouri! Men cheri, men chapo w tonbe cheri. Men chapo w tonbe, mete chapo w. Ou konnen fòk tou kenbe dinite w. Wi pou vou, pou vou. Pou vou. Epi m annik parèt, m gade nèg la, m fè nèg la. Kisa nèg la wè nèg la, li pa menm di anyen, li. Jodi a m vle pou tounen. Fò w tounen. Wi cheri, ou pa bezwen pè cheri. Fò w tounen. Ak fòs ou pale avè yo. Pale avè yo cheri. Rantre nan konsyans yo. Fè yo tranble. Fè yo panse avèk aveni peyi a. M konnen talè w pa t vle pou m tounen cheri. M pa t dakò vre cheri. Men kounye a m oblije dakò. Paske talè lè m chita sou ti chèz la lè w ale a la cheri. M panse avèk yon lòt bagay. Se pa kout baton pou bay. Se pa joure pou joure. Sèlman pale avè yo cheri. Fè yo pran konsyans. Fò gade m cheri. Fò met gason sou ou. Ou tande sa m di w la? Ou pa bezwen tranble cheri. M ap tounen. Met gason sou ou. Wi. Tounen cheri. M ap tounen. Fò tounen cheri. Depi fanm pale, letènite anvayi. Vwala. Menm jan labib la di depi Jezi nan syèl la pale, letènite anvayi. Jodi a, fò m fè nèg yo pran konsyans. Wi. M ap tounen sou konsyans ou. M ap chita la tann ou cheri. Fanm lakay! Ya! Gason lakay! Ok. M ap tounen pou bon. Ok cheri. M devan. Ok cheri. Si w pa wè m. Ale cheri. Konpè Selòm. Al gade nan mòg yo. Kilès k a ede m chante? Kilès k a ede m sakle? Bonswa chèf la, mwen se Chifonnen. Te gen randevou la? M vini pou m fon ti pale avè w. Silvouplè, fè m jwenn otorite yo. M bezwen fon ti pale avè yo. Poko konnen non, èske w te gen randevou avè yo? M pa t, non, m pa t gen randevou non. Fè sa pou mwen, paske m bezwen trè, trè, trè enpòtan pou m pale avè yo. Men silvouplè, si w fè sa pou mwen, se pou peyi a w ap fè sa. Silvouplè! Yo pa t ban m dwa a non, m pral mande pou m wè. Kòmandan, sa w genyen? On seri de chifonnen k ap mande pou ou la. Ki bagay de chifonnen w ap di m nan la, menn? Depi sou non nèg sa, fò w gentan wè nèg sa pa sanble avè m. Kalite kontan on senatè de la Repiblik, fò w wè, fò w pa fè sa, monchè. Bon, la sèl choz ke m te gentan di l antre. Ou te gentan di l antre? Pa fè sa ankò, menn, fò w kontwole misye. M pa nan dezòd sa ankò, monchè. A pou zòd. Eben, oke. Pa fè l sa ankò. Kòlèg, kisa w wè de peyi a menm? Wi, n ap boule la. Ou kontan fè l? Ouvè. Si, si. Se bon bagay, ou konprann? Kòmandan. Kòmandan. Gade konsa. Chifonnen m te di w nou pa vini, chifonnen m di w non. Gade kote, gade kote, nan kisa w mete nou. M di w nou pa vini non. M ap pale kanmenm. M di w nou pa vini. Madanm mwen te di m m ap pale. An koze. Sa nèg sa gen la? Ki grimas w ap fè la? Ou pa konn kote w ye la? Kenbe dwat nou frè m. Yo, kanpe la. Wi. Bonswa. Bonswa chèf, bonswa chèf yo. Bonswa lèzotorite. Pale non. M se Chifonnen. W ap gate sanm. M vini pou m pale avèk nou chèf la. Mwen se yon peyizan. Se mwen ki konn sa m ap pase ki fè m vin la. Mesye, ba peyi yon chans non. Fè nou pran konsyans wi. M vini pou m ofri nou yon pwogram pou nou fèmen Ayiti. E ti manman chen nou an tou. Manman chen nou an. Sa k manman chen nan? E manman chen nou gen lakay la e mouri. Manman chen an mouri wi, Joel ki se lòm di a. Manman chen nou an mouri tou. M vini, m vini pou m di nou, nou gen yon pwogram m vle pou nou, m vin ofri nou. Yon pwogram pou nou fèmen Ayiti, pou nou rekonstwi. La voix des sans voix. Pou nou pale pou moun ki pa gen vwa yo. Wi, m vini mwen menm pou m pale avèk nou. M vini, m vini pou m pale avèk nou, m panse n ap konprann. Sistèm naje pou soti sa. Pandan malere pa ka viv, nou tout ap mouri ak grangou. Mezanmi, li lè li tan. M konnen nou p ap ka tande m. Men, fon fason pou nou tande m, pou nou konprann mwen. Depi aprè lanmò Desalin, n ap pase mizè. Nou pa janm pran konsyans. Mesye, Gran chèf la, otorite, fè yon jan pou nou non. Nou pa wont? Èske nou pa wont? Paske leve tèt ou gade m. Leve tèt ou gade m. N ap pale de kay Boston, kay Miami, hein? N al envesti lajan lòt bò. Poukisa nou pa fè yon bagay pou peyi a pito? Boule lajan, bwè gwo wiski, gad gwo boutèy nou. Men pandan se tan malere pa ka manje. Chak jou moun ap pati, pral Brezil, pral Chili. Pale pou moun ki pa gen vwa yo. Ou wè m pa di w anyen m ap souke tèt mwen la? Se wè m ta wè w m ta rale zam mwen la m vide w atè wi. Ou frekan wi. Ou antre nan biwo nou pou w ap pale tenten sa a. Kot kòmandan an? Kòmandan! Frape misye non. Non, souple, souple, souple. Pou dat n ap lese frape? Pou dat n ap goumen? Hein? Nou pa janm pran konsyans toujou? Hein? Non, la aktyèl fò m pale. Fò m pale paske m bouke. M bouke. M reprezante tout peyi a la pou m di sa m ap di a. Ou pa respekte chèf? Ou pa respekte chèf? Hein? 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 Mesye m pa ka pa pale. Madam, èske. Oh! M santi sèvèl nou fin kraze anba bwè alkòl. Nan jou pa pèp la ap dòmi nan jou pa. Mesye nou depanse twòp kòb pou fè bèl chato aletranje. Se sousi paske nou pa gen sousi wi. Pèp nwa, nou bliye Desalin, nou bliye Tousen Louvèti, nou bliye Kapwa. Èske se blan menm ki fè nou pa ka konprann lòt? Madmwazèl leve tèt ou pou gade, fò w tande pawòl la. Nou poko fin bat mwen? Èske nou poko fin bat mwen? Nou mèt ban m kou toujou. M reziye m. M reziye m. Lit la pa fasil non. Men, e pa mwen ki ta vle vin la. M pa ka manje. Menm patat m pa ka jwenn pou m manje. Bannann manyòk. Lam veritab. Lapapen. Fwontyè nou yo lib. Chak jou Ayisyen ap mouri nan fwontyè a. Nou pa gen sousi. Lè n ap gade la. Monchè. Monchè, m vrèman tris. Mwen salye bravo. Mwen salye kouraj ou. Antanke yon senp ti malere, yon senp ti peyizan, ou gen kouraj pou kanpe anfas nou e nou menm ki pa bay chans. Mizè a twòp. Gen Ayisyen ki gen kouraj Desalin nan toujou. Gen Ayisyen ki gen kouraj Desalin nan toujou. Men kòlèg, si nou pa pran konsyans pou peyi nou avanse, konnen nou nan erè. Mwen menm apati de jodi a, gade, sekirite m ap travay lontan, men yon ti kay ki pa ko ka genyen, sa fè mwen mal. Mwen vle fè a tout kòb mwen genyen. Mwen posede, mwen te pran mal. Mwen te pran mal ke m t ap fè vye aksyon. Mwen pran konsyans jodi a. Pou nou sove Ayiti. Pou m sove Ayiti. E pou m remèt Ayiti nan men Bondye. Paske si nou pa lage Ayiti nan men Bondye, monchè, nou fèk tanmen nan erè. Apati de jodi, m pran konsyans. Mwen pa konn pou nou, men kòlèg. Mwen pran konsyans pou m al anonse yo nan palman. Labòn nouvèl. Labòn nouvèl. Kounye a, e tout bagay nou gen pou nou fè, kay nou gen pou nou fè Kiba, tout lòt peyi yo, kòman n ap fè fè yo? Ebyen, se sa k fè nou toujou rete nan mize la. Nan tout milyon m konn fè yo, mwen pran desizyon pou m ede lòt ki pa kapab yo, pou m ede lòt ti pepinyè k ap vin ranplase m demen yo. Paske si m pa fè sa, peyi a ap toujou jan l ye a. Menm prezidan, li lè pou n pran konsyans tèt nou. Ebyen zanmi mwen, ou gen lontan m ap pini w, mwen gen lontan w ap travay lakay mwen, ou pa janm avanse, men se kouraj ou ki fè w toujou rete pou w ka sove lavi w. M ap ba w echèk epi pou m ede w zanmi. Wi, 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 wi. Wi, sa dja pase, wi. Wi, sa dja pase, wi. Ha! Kenbe la. Ou menm, m felisite kouraj ou. Kouraj nòb sa a, ou pa jwenn li fasil. M ap pran egzanp de kouraj Mandela. Monchè, m ap pran kouraj Desalin, Toussaint Louverture. Monchè, mwen felisite w. E m pral fè w ankadre lòt yo k lan lari an. Lòt yo ki lan lari a ki pa gen moun ki pou ede yo a, ya gen kouraj tankou w. E ya gen imilite. Ya gen linyon fè lafòs. Se pa fòs pou n ap kraze moun. Se pa fòs pou n ap kraze brize. Men se fòs pou n met tèt ansanm. Se fòs pou nou ede yonn avanse. Lè w pase nan ri yo, ou wè yo gaye. Lè w pase, ou wè pa gen anyen. Ki fè, sa pase li pran pati pa l, mwen m pase m pran pati pa m. Apati de jodi, mwen vle pati pa m nan, se pou m ede lòt. Pou n bay Ayiti yon chans! Pou n bay Ayiti yon chans. Wi, n ap bay Ayiti yon chans. Mèsi. San kisa? Ou pa di m kisa w fè pou anviwònman an non. Mèsi pou kouraj ou. Ou pa janm di m kisa w fè. Ebyen, anviwònman an, mwen pral pale lachanm. Mwen pral pale nan palè a. Avèk tout konsène yo, pou yo sispann pran lajan. Pou nou envesti nan manyòk. Pou yo envesti nan tout pye bwa yo. Nan manyòk, patat. Pou yo envesti pou fè drenaj. Pou yo fè kanalizasyon. Oh Bondye! Pou konsève dlo. Dekwa ke lè pa gen lapli, pou nou jwenn dlo pou peyizan an travay. Bravo! Pou yo ranje tout ponp yo ki gate nan lari yo. Epi pou yo ranje elektrisite ak kouran pou gen plis sekirite nan peyi yo. W ap vin ban m, w ap vin ban m lòt kalòt ankò. W ap vin ban m lòt kalòt ankò. Ok, wi, n ap met tèt nou ansanm. Mwen se son lòt kalòt w ap vin ban m ankò. Mwen remèsye kouraj ou, Chifonnen. Wi, wi. Mwen remèsye kouraj ou, atis. Li lè, li tan pou nou bay Ayiti yon chans. Wi. Ann bay Ayiti yon chans. Degaje w cheri. Oh, kafe a fini cheri. Ayiti. gen, mesye? Deplase! Pwoblèm, pwoblèm. Ah, peyi sa a, monchè. A pa vini. Ah, enben. Cheri. Wi. Apa w vini? Bon, m vini, m vini. Sa w fè, cheri? Ou antre nan konsyans yo? Ah, bon, bon, m vini. Ou bat santiman yo? Pa gen kesyon pou poze, mwen m te ale, m vini. Kòman, cheri? Ou bat yo? M vini. M vini. M vini. Konsa menm, cheri? Wi, wè. Ou vini, ou ale, kounya ou gentan tounen. Dakò, wè. Sa gen, konpè Selòm? Sa gen, konpè Selòm? Fò te filme, fò te filme. M vini. Sa gen, konpè Selòm, pale, konpè Selòm. Se pa de wè. O gwo chèf. Mezanmi, chèf la ret konsa. Chifonnen. Apa ti m pa pale. Kòman w fè si m chifonnen? Non, mwen m vini. Chifonnen m wè, menm ke m ap gade konpè Selòm, m wè w wi, chifonnen. M vini, m vini, mwen menm m vini. Alò m te panse se yon gason k t ap mache pou te ale a chifonnen. Genlè w pa gason vre. Depi m pa kwè. Se konpè chifonnen pa pipi sou li non. Non. Pipi menm konpè Selòm. Cheri, bon, bon, m ale, m ale, epi m. Chifonnen pale bagay la jan l pase a chifonnen. Pale! Pale kisa? Pale! Sa w te wè ou te kouri a. Bon, m ba w verite, cheri. M parèt! M ale pou m fè nèg yo pran konsyans. M wè nèg yo avèk yon sèl tonton. M wè yon nèg ki chita avèk yon gwo blibouzi ki gade konsa. Wi. Jan wè ti Selòm di la. M parèt m gade nèg la. M fè sa m al pran pou m tòde m di. M sonje, m pa vle, m pa vle mouri kite w. M pa vle mouri kite w. Pouri ki fè m pa pran nèg la pou m, pou m vire lòt bò pou m pale avè l. Pouri. Men cheri, men chapo w tonbe cheri. Men chapo w tonbe, mete chapo w. Ou konnen fòk ou kenbe dinite w. Wi, pou vou, pou vou. Pou vou. Epi m annik parèt, m gade nèg la, m fè nèg la. Kisa nèg la wè nèg la, li pa menm di anyen. Jodi a m vle pou tounen. Fò tounen. Wi cheri, ou pa bezwen pè cheri. Fò tounen. Ak fòs ou pale avè yo. Pale avè yo cheri. Rantre nan konsyans yo. Fè yo tranble. Fè yo panse avèk aveni peyi a. M konnen talè w pa t vle pou m tounen cheri. M pa t dakò vre cheri. Men kounya m oblije dakò. Paske talè lè m chita sou ti chèz la lè w ale a la cheri. M panse avèk yon lòt bagay. Se pa kout baton pou bay. Se pa joure pou joure. Sèlman pale avè yo cheri. Fè yo pran konsyans. Fò. Ouh la la. Ay, lavi sa anfen. Men chifonnen pa janm tounen. Kèt. M boule. Ouh, Jezi wa. Gade mizè m non Seyè. Hum? Ou wè pwoblèm mwen? Men chifonnen pati, m pa janm wè l, m pa konn si l monte, m pa konn si l desann. An pou wè chita, chita l ap bwè kleren avèk Selòm. Ah, cheri, mwen sante. Cheri! Sa ki woy, chifonnen kote w ye depi maten sa chifonnen m ap fè yon djòk afè m pa ka wè w nan peyi. M te kote konpè Selòm nan, m t al diskite yon bagay avèk konpè Selòm. Ou konnen se vwazen nou. Chak jou se yon koze Selòm, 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 Selòm. Lè m bezwen yon ti bwa pou m fè yon ti kafe, m pa ka jwenn chifonnen, se mwen menm k ap mache triche yon ti bwa, bouske yon ti bwa nan raje a chifonnen. Èske w wè l sosyal chifonnen? Se vwazen nou. Cheri! Se pa bagay m renmen w ap fè la a. M konnen se li menm menm wi. Pa tou fè je m ap fè dlo nan yon dife. Nou gen 3 jou la depi nou pa goute anyen lakay la cheri. Cheri, ou son fanm total kapital. Cheri, m pral tann kafe a la. Ou mèt ale tann madanm ou m ap fin koule ti djo kafe a, ou mèt al chita m ap pote l ba ou cheri. Wè! Ok cheri. Ah cheri, ah. Mwen wè dyaman, se lè zye ou klere. Mwen santi m fyè, se lè w souri. Gade koze mezanmi. Sa w gen kè kontan konsa? Kafe a m ap tann cheri. Gade yon koze. Depi w wè manje kè w kontan? Wi. Fou! Yo toujou di wòch nan dlo pa konn doulè wòch nan solèy. Pa gen pèsòn o mond ki kapab di m kijan m renmen pou m rela. Rapid! M poko menm sikre kafe a. Oh. Dakò wi. Ou oblije dakò. Cheri, nou te marye a? Ah cheri, pa pale koze marye sa la non. N a pale pita. Ou fè m anvi marye ankò cheri. Men cheri, ou konnen madanm ou bon. Ou konnen. M anvi marye ankò. Dakò wi. Ah ben cheri, fò dakò. Wi. Ah ben cheri, men kafe a. Ou plenyen twòp cheri, ou plenyen twòp. M pa manje twò lontan. Ah, enben cheri. Reziye w. Lavi a se konsa l ye wi cheri. Ah cheri. Ayayay. Ale cheri. Ah, enben. M pa pran vizit. Oh, cheri. Pandan se tan m ba w ti kafe ou gentan pa pran vizit. Sèl vizit ou. Enben cheri, e se nonm ou t ap flann avè l depi maten ou pa rele l menm cheri pou ba l yon ti kafe. N ap pale talè. Ah cheri, m pa nan bagay n ap pale talè cheri. Konpè Selòm o! Ah, fèmen bouch ou non! Konpè Selòm! Fèmen bèk ou non! Chifonnen ban m lapè! Non, ou kòmanse fè m nève! Chifonnen pa konnen se pou mwen chave a dem cheri. Fò met gason sou ou. Ou tande sa m di w la, ou pa bezwen tranble cheri. M ap tounen! Met gason sou ou. Wi. Tounen cheri. M ap tounen! Fò w tounen cheri. Depi fanm pale, letènite anvayi. Vwala. Menm jan labib la di depi Jezi nan syèl la pale, letènite anvayi. Vwala. Jodi a, fò m fè nèg yo pran konsyans. Wi. M ap tounen sou konsyans ou. M ap chita la tann ou cheri. Fanm lakay! Ya! Gason lakay! Ok. M ap tounen pou bon. Ok, cheri, m devan. Ok cheri. Si w pa wè m. Ale cheri. Konpè Selòm. Al gade nan mòg yo. Bonswa chèf la, mwen se Chifonnen. Te gen randevou la? M vini pou m fon ti pale avè w. Silvouplè, fè m jwenn otorite yo. M bezwen fon ti pale avè yo. Poko konnen non, èske w te gen randevou avè yo? M pa t, non, m pa t gen randevou non. Fè sa pou mwen, paske m bezwen trè, trè, trè enpòtan pou m pale avè yo. Men silvouplè, si w fè sa pou mwen, se pou peyi a w ap fè sa. Silvouplè. Yo pa t ban m dwa a non, m pral mande pou m wè. Kòmandan, sa w genyen? Yon sèten de chifonnen k ap mande pou ou la. Ki bagay de chifonnen w ap di m nan la menn? Depi sou non nèg sa, fò w gentan wè nèg sa pa sanble avè m. Kalite kontan yon senatè de la repiblik, fò w wè, fò w pa fè sa monchè. Bon la sèl choz ke m te gentan di l antre. Ou te gentan di l antre, pa fè sa ankò men fò w kontwole misye. M pa nan dezòd sa ankò monchè. A pou zòd. Ebyen oke. Pa fè l sa ankò. Kòlèg, kisa w wè de peyi a menm? Wi, n ap boule la. Ou kontan fè l? Ouvè. Si, si. Se bon bagay menn, ou konprann? Kòmandan. Kòmandan. Gad konsa. Chifonnen m te di w non pa vini, chifonnen m di w non. Gade kote ki kote nan ki nan ki sa w mete m. M di w non pa vini. M ap pale kanmenm. M di w non pa vini. Madanm mwen te di m tounen m ap pale. Pa son w yo wè. Tan poze. Sa nèg sa gen la? Ki grimas w ap fè la? Ou pa konn kote w ye la? Kanpe dwat nou frè m. Yo, kanpe la! Wi. Bonswa. Bonswa chèf, bonswa chèf yo. Bonswa lèzotorite. Pale non. M se chifonnen. W ap gate san m. M vini pou m pale avèk nou chèf la. Mwen se yon peyizan. Se mwen ki konn sa m ap pase ki fè m vin la. Mesye, ba peyi yon chans non. Fè nou pran konsyans wi. M vini pou m ofri nou yon pwogram pou nou fèmen Ayiti. E ti manman chen nou an tou. Manman chen nou an. Sa k manman chen nan? Manman chen nou gen lakay la e mouri. Manman chen an mouri wi, Joël se lòm di a. Manman chen nou an mouri tou. M vini, m vini pou m di nou, nou gon pwogram m vle pou nou, m vin ofri nou. On pwogram pou nou fèmen Ayiti, pou nou, pou nou, pou nou rekonstwi. Hum, hum, la voix des sans voix. Pou nou pale pou moun ki pa gen vwa yo. Wi, m vini mwen menm pou m pale avèk nou. M vini, m vini pou m pale avèk nou, m panse n ap konprann. Hum, hum, sistèm naje pou soti sa. Pandan malere pa ka viv, nou tout ap mouri ak grangou. Mezanmi, li lè li tan. M konnen nou p ap ka tande m. Men, fon fason pou nou tande m, pou nou konprann mwen. Depi aprè lanmò Desalin, n ap pase mizè. Nou pa janm pran konsyans. Mesye, ooh, non. Nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Nou menm yon ti kafe pou nou bwè, se achte n ap achte l. Men kote lontan? Li kwè lontan ap vini ankò. Kounye a nèg nou t ap pale de politik, y al etidye lapolitik nan gwo peyi, nan gwo sesi, nan gwo sela. Yo pa konn anyen nan politik. Pou yon moun, pou mwen, pou w ta bon nan politik, fòk ou ka ba peyi w manje. Nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Fwontyè nou vid. Ou wè jodi a, ke m mande Bondye, tè a fonn avè m! Tout anba tè a! Fò m jwenn ak politisyen sa yo pou m poze yo kesyon, pou m di yo kisa y ap fè a peyi sa. Depi aprè lanmò Desalin, nou anba yon kriz, kriz sou kriz, kriz sou kriz. Enben cheri, m konnen se pa konsa nou te ye. Kisa w deside fè? Ou pa bezwen kriye cheri, pa kriye. Se met gason sou ou, touse pye pantalon ou, touse manch chemiz epi pou konnen kisa w ap fè. Wi. Paske se latè nou genyen, latè pa bay. M dakò wi. Enben kisa n ap fè nan ka sa cheri? M dakò wi. Enben, m ap chèche jwenn avèk yo pou m poze yo kesyon. Kisa? Ou wè jodi a? Kisa? Ou wè jodi a? Kisa? Fò m jwenn avè yo. Ee bon. Wi. Kisa w fè chifonnen? Fò m jwenn avèk politisyen sa jodi a. Bon, m ale di pakèt mwen bon, m ale. Poukisa? M ale. Poukisa? Oh, ou genlè pa konnen kisa w di la chifonnen? Wi, kisa m di? Fò w jwenn avèk nèg sa yo. Wi. Nèg sa yo se gwo palto yo mete chifonnen. Gwo vès yo mete sou yo. M pa pè yo. Yo gagonnen kòlèt yo avèk gwo kòl. M pa pè yo. Ou pa konnen si w pa ret chifonnen. Yo ka mete zam sou ou chifonnen. Hein? M pa pè yo. Ah, Bondye. M pa pran presyon. Ah! M pa pran presyon. Jodi a, ou mèt konnen, ou mèt konnen ou pa gen mari. Ou mèt konnen ou pa gen mari ankò. Enben. Ou wè jodi a? M reziye m. Chifonnen cheri. Tande madanm chifonnen. Chifonnen. Yo pa pran w an ka konsiderasyon chifonnen. Hein? Ou pa konnen depi w pa avèk chifonnen. Depi w pa rete bwate zam sou chifonnen pou yo tou tchwe w. Hein? Yo mèt chifonnen m anba kout baton. Paske si Desalin te pè, nou pa t ap gen endepandans nou. Bondye Letènèl, fè nèg la tande m non souple. Non, non, non cheri, m p ap dakò avè w. Si Desalin te pè, jounen jodi a nou pa t ap gen ti moso libète sa a. M konnen cheri, Vye politisyen tèt mato. Men Desalin ou wè kisa k rive l tou cheri. Ou pa kon si m pran Desalin li mouri. Ah, non, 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 m sonje Desalin mouri. Mwen menm, fò m jwenn, fò m fè yon dezyèm revolisyonè. Fò m fè yon dezyèm revolisyonè. Desalin k ap mouri. Nou flank bouke. Apre dezyèm Desalin k ap mouri. Cheri, m tou ale, m pa rete. Enben mwen m mèt di m pa gen mari ankò. Ou mèt di w pa gen mari ankò. M pa pè, Desalin pa t pè. Ou wè mwen menm, m konn abitye pran nèg, m plwaye nèg, m pran nèg, m kwoke w la, m kraze kou w. Enben cheri, fò w ka tande m, se madanm ou m ye cheri. Si m di w pa ale, ou pa gen dwa ale cheri. Desalin ki t ap goumen pou nou li mouri deja. Enben pral gon dezyèm Desalin k ap mouri. M ap pral jwenn politisyen sa yo pou m poze yo kesyon. Cheri, m konnen se pa konsa nou te ye cheri, men fò w ka tande madanm ou cheri. Non chifonnen m konn kote yo. Ou konn kote yo ye? Wi. Nou prale? Wi, nou prale. Èske w gen fòs? Wi, m gen fòs. Tout sa k pase mal, n ap pale avè w. N ap pale avè w. N ap boule anba so. Enben mete gason sou ou. Èske w panse y ap resevwa w menm ki ti malerèz, ti peyizan, èske w panse y ap resevwa w? Mache chèche pa janm dòmi san soupe. Tout sa m di w ou pa kwè, ou pa tande mwen. Fò m ale cheri. Mare vant ou. Enben, m reziye m. Nou bouke pase mizè. M reziye m cheri, m konnen sa cheri. Men monchè ou ta fè yon ti tan, ou fin bwè ti kafe, ou ta fè yon ti tan avan w pati. Fò m ale. Si m tande w la m pa prale. Yo mèt chifonnen m anba kout baton fò m ale. Kèk moun? Ou pa konn sa? Ay. Lè ou pa gen, pa gen moun ki lonje ba ou? M poko wè sa w ap di a la non. Ou poko wè cheri? M ap wè sa talè lè m fin bwè kafe m. Enben lè w fin bwè kafe a byen cheri, m ap rele Selòm. Ou fè Selòm! Ou fè Selòm! Enben fò m rele konpa Selòm cheri. Non, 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 non. Ah, oh, oh, non! Ou dwe gen respè. Ou dwe gen respè pou mwen. M pa ka pote kafe a ba ou. Ah, ou fè Selòm! Ou fè Selòm! Enben chifonnen bwè kafe a. Konpa Selòm. Chifonnen ou ta di madanm ou ap fè kafe, kounya nou sot bwè ansanm la. Kilè m konn bwè kleren avè w, ou ta vin di, Talè a nou sot bwè kleren, avan yè nou bwè kleren, chak jou nou bwè kleren, talè a nou sot bwè domino. W ap bay manti sou mwen non, m pa janm bwè kleren avè w. E m pa janm salye w nan wout. M pa janm gen salitasyon avè w. Paske, non, non, non! Alò isi pa gen, moun pa ka gen dwa gen zanmi, pa dwe fè moun konfyans non. Paske w gen kafe nan men w lan. Oh! Ou mèt pran kanpe tann mwen tande. M pral pran yon chèz, gon ti rès kafe la konpè Selòm. M a sèvi yon ti tas kafe konpè. Moun pa manje pou kont ou nan tan kounye a non. Men konpè Konpè Selòm vin chita. Men ou mistik. Chifonnen ou pale twòp chifonnen. Men ou pa wè banm tan pou m pale ak konpè mwen, m pa wè l sa fè lontan. Men ou mistik. Misye pa chita sou chèz madanm mwen. Vin chita la chita. Sou chèz gason pa gen pou chita. Chifonnen nou pa nan tout bagay sa cheri. Ou pa ka chita. Se konpè nou ye. Ou pa ka chita sou chèz madanm mwen. Eh? Ou pa ka chita sou. Wè, men, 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 men pye l pa ka rive atè. Men, Chifonnen mwen pa. Sa w di a se sa wi. Konpè Selòm ou konnen. keto, konpè, w a bezwen keto. Non, mèsi. Bon, ok, konpè. Dakò. Enben, bwè ti kafe a, tande, n a pale talè. Ok, cheri. Ou defann, defann pou pa bwè lè kafe sa. Ou mistik ou menm. Non, se pa mistik. M se lè m te konn fè E m panse w te zanmi m, wi. Lè m di w sa, se pa sèl nou, nou tout nèg ki gen pwoblèm nan. Non, monchè, kòman sa? Politisyen yo, ou konprann? Hein? Gouvènman, tout moun nèt ki gen pwoblèm nan. Hein? Ki pwoblèm nou gen an? A monchè, ou wè peyi a p ap janm ka avanse. Ou konprann? Golle diri te yon goud, kounye a l monte 17 dola, kounye a lòt semèn l ap monte 24 dola tou wi. Non, nou gen pwoblèm. Kafe ki te konn vann 2 goud, kounye a la, men kounye a la pou w parèt lakay yon moun, fò yo ba w rèk pou chèche a fò yo ba w ti kafe. Hein? Peyi a gen pwoblèm. Ou gen rezon, konpè m. Hein? Polis yo di w ou gen pwen, ou gen sesi, se lòt bò. Hein? E lakay mwen, m konnen mwen menm, lè m ap bwè kafe, se gwo tenbal, gwo gode, gwo asyèt. Mete, m bwè kafe. Konpè m, ou gen rezon. Nou gen pwoblèm. Politisyen yo mechan anpil. Pwoblèm, pwoblèm. Politisyen yo mechan anpil. Pwoblèm. Wi. Pwoblèm. Pwoblèm. Papa Desalin, ou pa t travay pou sa. Papa Desalin, ou te yon gwo ewo ki te pote yon pèp sou do. Kounye a, vye polisye tèt mato vle fè w tonbe sou do. Yo pito fè gwo do nan woule m bèl machin Prado, pandansetan pèp la kouche sou do. Ale mizè pou pitit sòyèt. Ooh, k ap bouske lavi, k ap kenbe lavi nan kòlèt. Men, konpè m, pou bèl pawòl sa a, ou gen rezon. Nou mele. A mwen, ou konnen, ou grenn sèl met nan bouch mwen pou dire 3 segonn, 25 minit, inè de tan, 3 jou, pou m viv wi. Ah! M sonje lontan, Selòm, lè n te konn pwodui kakawo, koton, kafe. Gade kounye a.